Kiyès sa? Frè Wowo, rantre! Rantre! Salut, ton Timo. O, kimwòk, ou konnen. Mwen aprann pandan pasaj ou Ayiti, ou te malad. Se sa k fè m pase wè ou. Kòman w ye pou lemoman, ton Timo? Pa la gras de Dye, mwen pa pi mal pou lemoman. Mwen apresye sa wi, frè Wowo. Kisa ou te genyen menm, ton Timo? Frè Wowo, yon vant mennen, tankou yon kamyon k ap fè trafik san rete. Pa t gen lopital ki te pre ou, ton Timo? Monchè, kote mwen te desann nan, pa t pre vil la. Distans pou m jwenn yon moto pou transpòte m nan vil la, m manke ale nan peyi san chapo. Ou pa t ka pran taksi, ton Timo? O! Ayiti kounye a, se moto ki fè taksi, wi. Ebyen, ton Timo, ou te manke mouri vre. Se yon ti nonm yo rele Zosiyis ki sove m. Mwen te konn fè byen ake l lè Ranselya te vivan. Gwo koze. Pandan mwen sot fè bezwen m nan raje a, li wè m, epi li di, Se pa ton Timo? Mwen di li wi, epi mwen rakonte l sitirasyon mwen. Gade non frè Wowo, li mennen m lakay li. Li benyen m. On bon sèvitè. Li fè yon dite pou mwen ak sèt boujon gouyav. Epi sa w tande a, vant la touloulou a kanpe sèk. Ebyen, ton Timo, ka ou te grav vre. Paske lè m te timoun, mwen toujou tande granmoun di, se twa boujon gouyav itilize pou fè te, pou kanpe dyare. Twa boujon gouyav, se pou timoun k ap fè dan ki gen dyare. Men pou granmoun parèy an m, ki gen vant mennen latouloulou, se sèt boujon gouyav. Ebyen, ton Timo, remèd tradisyonèl yo bon anpil vre. Si bon, frè Wowo. Frè Wowo, malgre latouloulou a te kanpe, mwen t al wè doktè, wi. Paske mwen te megri anpil. Adje! Doktè a ban m de sewòm. Tonnèskribòt mwen. Sewòm yo koute m plis ke ti lajan retrèt m ap touche bò isi a. Pa di m non, ton Timo. Sa vle di pou viv lakay la, fòk ou gen nan men. Frè Wowo, lavi a pa fasil lakay menm non. Ebyen, ton Timo, sanble aprè eksperyans sa, ou p ap al Ayiti ankò. Frè Wowo, mwen p ap ale pou plizyè rezon. Premyèman, lavi a chè. Pou yon gòdèt diri, se lajan pou achte yon bistiklèt bò isit. Gwo koze. Dezyèmman, depi mwen rive, yo di m ti mesye ki nan katye a, fòk mwen fè jès ak yo chak semèn pou Asalòs pa asasinen m. M te kwè se yo menm menm ki kidnapè a, Asalòs la. Sa w ap ede yo, wi. Sa ou di a, se verite wi, frè Wowo. Gade kòman yo trayi prezidan nou an. Y ap touche pou ba li sekirite, epi se yo ki vann li ankò. Kou sa pi rèd ke Jida, ton Timo. Sèl bagay, frè Wowo, m ap di ou twazyèm rezon an. Sèlman, pa mete m nan lari non. Non. Ban m gade si pastè a p ap vini. Pafwa li vini la, li pa menm rele m non. Oke, frè Wowo, m ap di w twazyèm rezon an. Sèl bagay, pa mete m nan lari non. Pouki m ta fè w sa, ton Timo? Oke, frè Wowo, men twazyèm rezon an. Ti medam yo rete tout an souriyan lè yo wè mwen. Epi tan yo cheran. Sa l ye, ton Timo? Ou pa ka kretyen, se vi sa ou t al mennen lakay la a? Mwen p ap ka kenbe sa pou kont mwen non. M ap oblije pale, wi. O! Sa w di la, frè Wowo? Mwen konnen se ras Ditwawa ou ye. Si m ta tande pawòl sa nan bouch medam an m yo, oubyen pastè m, m ap koupe lang w. Sa w di, ton Timo? Ebyen, m ale, wi. M ale. Bon vwayaj. Mèsi pou vizit la, vouzan. bouch vèvè.